Ti mesye men nou, men nou, men King Love nan zòn nan jodi an la. Vin ak videyo sa paske m wè gen anpil nèg k ap plede mande l nan kòmantè k ap di kòman pou renmen a yon ti fanm k ap plede di w li twò timoun pou ou baz. Yow, nou konn sa l ye deja mesye, depi n gon pwoblèm se pou sa King Love la men, se pou sa King Love egziste pou n pote solisyon pou ou baz. Sa fè nan videyo sa jodi an la, nou pral ba w repons, nou pral ba w teknik pou itilize pou arive bon sou yon ti fanm k ap plede di w li twò timoun pou ou baz. Ou wè sa m di w la? Mesye nou konn sa l ye deja men, depi w gen kesyon se just poze l nan kòmantè epi san pale anpil n ap pase byen rapid a videyo a men. Pa bliye like videyo a men epi abòne si w poko fè sa. Si w gen bagay sekrè ke w vle pataje avè nou tou ou ka just DM nou sou Instagram ok men. Alò avan tou mesye m pa swete se bagay zokiki n bezwen jere non men pou n pral an afa yon ti fanm ki nan 15 17 an bagay sa yo oubyen yon ti fanm ki enterese avèk avni l k ap fè efò baz epi nou menm nou vle dewoute l non mesye m pa swete sa men depi w wè ti fanm nan e nan stil sa l ye se just ba l vag men si se yon ti fanm ki enterese men ki toujou enterese pou l tande w ki toujou ap ba w atansyon ki toujou ap pale yon seri de pawòl chawa men ou konprann ki fè yon seri de zanmi ki tèt chaje ankò baz depi w wè manzè enterese a jan de bagay sa yo men menm lè w wè manzè t ap di w li twò timoun pou l renmen se pawòl l ap ba ou frè m ou konprann depi w wè se nan stil sa l ye baz a teknik sa m pral ba w la men se just kòmanse di tèt ou monchè fanm nan nan deplaman w deja men premye bagay ou pral fè nan ka sa men se ralanti sou manzè men ralanti sou jan ke w te konn ap pale ansanm avè l pa pale avè l de renmen ankò baz ou konprann pale de lòt bagay ansanm avè l lè w wè l si w te konn ap di l cheri bebe pa fè jan de bagay sa yo men ou konprann si w te konn ap kenbe men l si w te konn ap kole kò w sou li bagay sa yo si w te konn ap anbrase l pa fè sa ankò baz ou konprann pran distans ou avè l sèlman ou ka toujou pale avè l ou ka toujou wè l men pale de lòt bagay ansanm avè l ki pa enpòtan men bèl trètman w te konn ap ba li yo men pa ba li yo ankò baz e otomatikman ke w fè sa manzè ap kòmanse santi gen yon chanjman k fèt lakay ou e nan menm moman sa dezyèm bagay ou pral fè ou pral atake ego manzè men paske si w wè manzè alèz pou l ap di w li twò timoun pou l renmen baz se paske l jwenn yon feblès lakay ou men se si ke l ap pran pòz l ap pouse kò l sou ou kanmenm. Ou wè sa m di w la wi, ou menm, kòman w pral kraze ego l? Ben w pral pale de nenpòt bagay devan l. Pandan w ap pale de nenpòt bagay li ye a la epi w just fè yon deklarasyon men ou just di, depi m wè yon moun gen sans timoun m pa mele avè w. Ret byen serye lè w di sa. Ou konprann men? E m garanti w manzè ap kòmanse, pawòl la ap rive sou manzè kanmenm. Menm lè w wè l pran pòz li pa gen anyen bagay sa yo, men l ap poze tèt li yon bann kesyon. L ap kòmanse di waw sa k ap pase konsa? E nenpòt lè a tou oubyen w ka just senpleman di depi yon moun gen sans timoun ou sòt. Epi poze w men. Epi rete byen cool, pa bay okenn eksplikasyon bagay. E se sur ke ou konnen se fanm, l ap rive yon degre l ap fè yon bagay ki dwòl kanmenm, l ap fè w yon bagay ki biza kanmenm. Depi w nan antouraj fanm nan se sur jan m di w la l ap fè w de bagay ki biza. Sitou l konn ap pouse kò l sou ou deja man. Yeah, epi ou menm w ap veye okazyon l pral fè w yon bagay ki dwòl la, epi ou menm tou pwofite okazyon an baz pou montre w fache epi just di l. Kè! Ki bagay timoun sa manzè fè m la man? Yow, sa k fè m pa mele a timoun vre non frè m. Epi vire w ale baz, vire w ale pa pale a manzè ankò man. M garanti w manzè ap gen anpil pwoblèm baz. Manzè ap sonje yon pakèt bagay. L ap sonje tout fason w te konn ap trete l, l ap sonje tout fason w te konn ye ansanm avè l man. Wè sa m di w la wi, sa ap vin rann manzè obeyi avè w man. Sa ap vin rann manzè obeyi, manzè ap desann. E otomatikman ke manzè obeyi, li posib pou l vin pale ansanm avè w. E menm si l pa ta vin pale ansanm avè w, depi w wè konpòtman l kòmanse obeyi an prezans ou baz. E twazyèm bagay ou pral fè baz, ou pral sedwi manzè a ti pawòl man. Ou pral di l ou te anvi wè l, konprann, ou pral di l ou kontan wè l, di l ou kontan ti rad li met sou li, bagay sa yo, ou ka fè l ti konpliman tou piti. Tout bagay sa yo m ap di w la man, tout deklarasyon w ap fè, tout jan de bagay sa yo, pa fè yo twòp man. E lè w ap fè yo, pa fè yo youn dè lòt, pa prese lè w ap fè yo baz. Fè bagay yo etap pa etap man. Ou wè sa m di w la wi. E ou ka veye nenpòt okazyon, ou ka mande l sèvis man, paske depi w wè manzè obeyi devan w, se si ke l ap prè pou l fè nenpòt bagay pou l ka rann ou kontan, jis pou l ka jwenn trètman ke w te konn ap ba li oparavan yo baz. Epi nenpòt, ou ka veye nenpòt okazyon an, ou di manzè ti pawòl nan zòrèy man, mande l sèvis, ou ka just di l, pran ti dlo m mwen silteplè. M a fè yon bèl ti bizou pou ou tande. Yeah! Epi pale tou piti nan zòrèy li man. Ou pa ka ap pale nan zòrèy yon fanm w ap pale fò. Pale a yon ti vwa byen dous, byen nòmal man. Epi fè yon ti souri. M garanti w manzè ap bezwen jwèt sa w fè a la vin serye baz. M garanti w man l ap bezwen sa. E se sa k pral kreye okazyon pou vin arive renmen a manzè man. Nan tout bagay sa yo w ap fè a baz, pa janm pale de renmen ansanm avè l. Ok man. Alò mesye m pa vle al twò long a videyo a. N ap kwaze a la pwochèn pou lòt nouvèl videyo. Si n vle yon nimewo 2 a, di sa nan kòmantè yo epi n ap ale baz. Yeah.